Hi, mwen se pastè Marquez Zumera. Poukisa w ap kriye met dlo nan je lè pwoblèm traka pèsekisyon an vini? Si pou l dire pou l fè dezan sou ou, l ap fè dezan sou ou. Sa vle di kriye met dlo nan je a p ap chanje pwoblèm nan, li p ap chanje sitiyasyon an. Li p ap pran l sou ou pou voye l al kote yon lòt moun. Se yon sèl bagay ou bezwen, kouraj. Ou vle swiv avè m? Anpil moun tande pale de kouraj, men ki pa janm konn sa k kouraj. Ann al tande pou n konnen kisa k kouraj. Ke Bondye beni w. Se Pastè Marquez Zumeran, ann swiv avè m. Si aprè filozofi w, aprè tout diplòm ke w gen, epi jodi a ou wè se pèl la k nan men w, pran l ak kouraj. Pa dekouraje tande. Voye kout pèl san gade dèyè. Ou pa gen kote pou dòmi? Jodi a se nan lari w ap dòmi? Pa dekouraje. Pran l ak kouraj. Paske bourik la ap pote chay la, li pran l ak kouraj. Paske l konnen yon jou, fò l depoze l atè. Pouki w pran tan w nan okipe moun k ap pale w mal? Lè yon moun pale w mal, sa vle di w egziste. Yo pa pale envizib mal. Se moun yo wè yo pale mal. Hum! Paske yon moun ap travay nan simityè, sa pa vle di li se zonbi pou sa. Paske m pòv, sa pa vle di lavi m fini pou sa. Se jou pa w la. Hum! Kouraj, se sèl medikaman doktè pa janm preskri. Gen de mo k pa mache ansanm. Kouraj avèk tristès. Kote kouraj ye, tristès pa la. E lè w gen kouraj, menm èdmi an fè fas ba devan w. Paske otan ke l ap imilye w, kouraj fè m souri. Vi pa m s on planch. W ap kloure yon klou ladan l, lè w retire klou a, mak la rete. Pa kite pwoblèm fè w mete nenpòt vye klou nan lavi w, menm aprè 50 an, sikatris sa ap rete. Lè yon moun imilye m, s on mach li ye nan vi m, se ladan l pou m moute anwo. M ap pran l ak kouraj. Ou wè sa m ap pran la a, e sa w ap pran la a tou. Pa dekouraje, pran kouraj kòm zanmi w. Se li sèlman k p ap janm trayi w aprè Bondye. Bourik la ap pote chaj la, pa gen moun ki konn sa l ap pran. Men l pran l ak kouraj, paske l konnen yon jou, li gen pou l depoze chaj ki sou do l la. S on rezon pou m di w, ke wè chaj w ap pote la a, menm lè se chaj pa w, menm lè se chaj yo met sou do w, Bondye gen pou l fè w depoze l yon jou. Men ak kouraj, w ap rive. Pa plenyen tande. Pa kriye tande. Pran kouraj nan lavi. Pouki w ap kriye pou yon moun ki vin fè vakans nan vi w k ale? Pran kouraj. Si l ale, paske l pa t janm la. Men malerezman, moun ki vin fè vakans lan, se li k te montre w ke l vin pou l rete. Li fè w kwè nan li. Li fè w panse, aprè Bondye pa gen pèsonn ki renmen w ankò, se li menm sèlman. Epi l fè w lage tout kè w ba li, aprè kwè vakans li a fini, li vire do l l al fè wout li. Hum! Kouraj! Si w fè kouraj konfyans, l ap ranplase l nan vi w wi. Ou p ap kriye, ou p ap menm gen tan pou w wè sa l ap regle nan lavi. Kite l, pran kouraj. S on fason pou m di w, aprè Bondye, pran kouraj kòm zanmi w. Lè w gen kouraj, gen maladi w pa gen tan fè. Stwok, tansyon, sik, paske m pa gen tan pou m wè ti bagay tèratè. Lè w gen kouraj, li met moral mwen wo, e lè m pran kouraj kòm zanmi m, li ban m on paspò pou lavi, avèk tout on pèsonalite. Pa kite moun fè w fè betiz, ni pa kite pwoblèm fè w fè betiz nan lavi. Paske wè betiz w ap fè jodi a, demen l ap swiv ou e ap boule je dwèt sou ou paske w te fè yon betiz. Kèlkeswa sa k ta rive nan vi w, pran l ak kouraj. Kenbe l! Kouraj! Kenbe l! Kenbe l! E kenbe l! Se te zanmi w Pastè Marquez Dumerand. Ke Bondye beni w, rete ak lapè. Bye.